Bonjou e bonswa, sa depann nan lè n ap gade videyo a, mwen salye nou o non Granmèt la ki gen tout pouvwa, se li menm ki mèt nou, kèlkeswa kote n a prale, kote sa n ap fè, se li menm k ap gide nou, mwen salye nou. E avan ke mwen kòmanse, e non pa m Bency Baltazar, yon moun ki potko abòne avèk chanèl la, abòne, fè sa pou mwen silvouplè e Bondye ap beni nou. Peze ti klòch lan a chak fwa mwen lage yon videyo pou nou kapab jwenn li ok e nap retounen back talè konsa. Mwen vin avèk yon nouvo video pou nou, sèm frèm yo, zanmi mwen yo. Nouvo video mwen gen pou nou jounen jodi an, kote map remèsye nou pou tout sa ke nou te fè pou mwen. Premye moun map remèsye, map remèsye Granmèt la ki gen tout pouvwa, Chak sa nap fè, li akonpanye nou, kèlkeswa kote na prale, kèlkeswa kote nou rive, li akonpanye nou, li ede nou nan tout sa ke nap fè. Mwen remèsye Granmèt la avèk yon gwo kout chapo ba. Se li menm ki mèt nou, li pap janm lage nou. Dezyèm moun map remèsye, map remèsye Kibi! E Feddy nan lè ke mwen tap bat pou m te rive 1000 abòne mwen pat kapab chak degre ke mwen rive mesye a desann mwen, mwen rive 500 mesye a desann mwen, mwen rive 700 mesye a desann mwen ebyen Kibi e Feddy yo di. Silvouplè tout zanmim yo ki renmen remèsiman pa bliye abòne avèk chanèl la peze ti klòch lan a chak fwa mwen lage yon videyo pou nou kapab jwenn li e Bondye pap manke pa beni nou mèsi. Sa pa ka fèt konsa ou mèt poze w Bency ou mèt poze w ou pral moute talè konsa ebyen sa k te vin rive nèg yo mete tèt ansanm chak jou nèg yo banm 10, 15, 20, 30 chak jou jis mwen rive 1000 abòne mwen di Kibi, Feddy, Fresh mèsi anpil pou pasyans nou se kòmsi nou te kenbem tankou yon ti bebe mwen bese chapom byen ba devan nou mèsi anpil. Twazyèm moun map remèsi ton chama ki te metem nan yon gwoup mwen te kòmanse fè abòne avèk lòt fanmi yo aprè sa jis mwen te kòmanse moute tou misye te banm anpil konsèy tou ton chama yon gwo chapo ba devanw mwen diw mèsi anpil pou pasyans ou pou sa w te fè pou mwen. Ou te konn pale avèk mwen anpil jis mwen di w mèsi pou sa, pou sa w fè pou mwen. Ok, mwen vin pati pou lè. Ebyen, nan lè a, mwen te kòmanse plede, mwen kòmanse plede, mwen kòmanse plede, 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 plede. Mwen vin rankontre Yon moun yo rele Don Pè Resan atis pam mwen pap janm bliye w yon gwo kout chapo ba devan w ou se aprè Bondye ou se mèt mwen bòs mwen pap janm ka bliye w. Ebyen lè ke map woule map woule playlist mwen pa janm ka avanse nan lè a Don Pè Resan mwen rele Don Pè Resan mwen pale ansanm avèk li. Ok misye di pa gen pwoblèm ou se frè pam tout bagay pral mache an byen ok mwen di pa gen pwoblèm frèm ok Don Pè Resan kòmanse mete lèl anndan vant mwen tout kote. Don Pè Resan mete lè tout kote li jwenn. Ebyen mwen rive 4000 è, mwen rive a rès. Ebyen, mwen di Don Pè Resan, mèsi pou sa. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen p ap janm bliye w. Ou se frè m, mwen p ap janm bliye w. Senkyèm moun m ap di mèsi, Benè Pwodiksyon. Benè, frè pa m, mwen di w anpil mèsi pou pasyans ou, pou sa w fè pou mwen. Ou te ede m monetize, mwen di w mèsi anpil. E ou te ede m nan lè a tou, mwen di w mèsi pou sa, mèsi anpil. Gwo kout chapo ba devan w, ou se frè m, mwen p ap janm lage w frè m. Sitou nou tou prè, mwen di w mèsi pou sa. Chak jou n ap wè, menm lè nou pa wè chak jou, chak 3, 4 jou n ap wè kanmenm. Benè Production. Mwen di w mèsi pou pasyans ou. Ok, tout lòt moun yo tou, mwen di w, mwen di nou mèsi. Si te pa t nou menm, si nou te di nou t ap ban m abòne, nou t ap etire l, mwen pa t ap rive kote m ye a. Mwen di nou mèsi e Bondye ap toujou pwoteje nou, l ap toujou ede nou nan tout sa ke n ap fè. Tout moun ki poko rive 1000 abòne yo, e men sa m ap mande pou nou fè, sildeplè, lè ke n ap fè l avèk yon lòt moun, fè l byen, mesye a mande pou nou li videyo moun nan 6 minit, si nou pa li l 6 minit, abòne a p ap rete, li p ap rete, ebyen gen konsa n ap jwenn gen anpil moun ki fake, gen anpil moun ki pa fake, pafwa moun nan fè l byen pou yon lòt epi lòt la li pa vle fè l byen pou moun nan, men pou ki rezon? Nou tout pral menm kote, nou tout konn kisa n ap chèche, se yon sèl kote, si nou tout te ka rive menm kote li t ap bon, ou konprann sa m di nou an? Sa vle di fè l byen pou moun nan, Ebyen jounen jodi an, mwen menm nou wè la, mwen rive monetize, mwen di Bondye mèsi, mwen di nou mèsi tou, san nou menm mwen pa ka viv, e m ap mande nou anpil, m ap mande nou anpil fòs, anpil fòs, ede m priye, e m panse ke travay la rèd toujou, Se pa sèl lè ou fin monetize epi tout bagay pral tonbe a plon pou ou, nan. Se konnya mwen gen travay nan menm. Se konnya mwen gen travay nan menm. M pral travay di, bagay yo vrèman di, vrèman, vrèman makawon. E, ebyen, gras a Dye, mwen monetize, mwen di Bondye mèsi pou sa, e mwen di nou mèsi tou. M panse ke nou menm tou k ap vini, Bondye ap fè nou fè sa tou. L ap ede nou, kèlkeswa ke kote nou vle rive, l ap ede nou. Sèlman, fè l byen, pataje ansanm avèk lòt moun yo. Yon moun, yon moun ki ka ede yon lòt, fè sa. Menm jan ansanm avèk lòt moun yo ki ede m, e mwen menm m ede lòt moun tou. M konnen si nou met tèt nou ansanm, Bondye ap kontan sa e l ap vrèman bèl. L ap vrèman bèl. An nou fè sa, sildeplè timoun. An nou fè sa. An nou met tèt nou ansanm. Lè sa, Bondye ap kontan, l ap chita, l ap gade nou, l ap di, mesye, gade pitit mwen yo, gad jan yo met tèt yo ansanm. L ap vrèman kontan, l ap vrèman kontan. An nou fè sa, timoun, an nou fè sa. E l ap vrèman kontan si nou met tèt nou ansanm pou len ede lòt, len akonpanye lòt. M konnen nou menm Ayisyen, nou pa gen tèt di, n ap fè sa. N ap fè sa. E n ap rive kote nou dwe rive. Kounye a, m panse ke tout bagay chanje. Mesye a chanje tout bagay. Pou yon moun, pou yon moun rive 1000 abòne, se pa jwèt afè. Ou gen dwa rive 1000 abòne jodi a la, demen si ou wè ou tounen avèk 500. Paske li pa tolere moun rive 1000 abòne kounye a. Sa vle di, nan mwa k sot pase yo, pa egzanp, yon moun ou gen dwa rive, ou te gen dwa rive 1000 abòne, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men kounye a, depi w rive 1000 abòne, non, l ap vrèman di pou w rive 1000 abòne. Depi w rive 1000 abòne, l ap tounen w bak. Konprann, l ap tounen w bak, bak, bak. Ebyen, pou nou rive 1000 abòne, pou jounen an, si nou ka fè 10 ou 7 ou 15 abòne, nou ret kanpe la. Pa fè plis ke 20, pa fè plis ke 30, paske mesye a p ap kite yo. Si nou fè 30, n ap pè, menm nan sa nou te genyen an, n ap pèdi l, paske bagay yo chanje kounye a. Nan mwa sot pase yo, ou te gen dwa fè 100 abòne, tout rete. Menm lè 2, 3 pèdi, men ou konnen ou gon bon kou abòne.